jodi a, tande mezanmi, tout moun ki antre sou chanèl sa mezanmi, toujou abòne. E lè sa nou pral jwenn nouvo zen k ap fè koze an Ayiti mezanmi. Tande byen. Guy Philippe vini avè yon dosye pou l mete Ariel Henry atè mezanmi. Jounen jodi a la Guy Philippe kòmanse ap pale yon pawòl, pawòl de epòk 2004 mezanmi. Sa pral bay anpil chagren an Ayiti mezanmi. Lè nou wè yon nèg vini, ameriken voye l vin fè dezòd nan peyi a. Jounen jodi a la Guy Philippe mande si Ariel Henry pa deside kite pouvwa sa, l ap deside fè yon gè nan peyi a mezanmi. Lè nou tande Guy Philippe di li pral fè gè nan peyi a mezanmi, se menm epòk 2004 la Guy Philippe vle deside fè ankò mezanmi, kote nou wè moun chita anndan lakay ou, w ap pran lanmò a kri nan eta sa. Jounen jodi a la Guy Philippe tounen sou menm dosye sa ankò, li di si Ariel Henry pa kite pouvwa a lendi, gen anpil moun ki pral pèdi lavi yo mezanmi, paske pral gen yon gè entènasyonal an Ayiti mezanmi, kote polisye pral kòmanse ap tire, sa w tande a, inosan pral rive mouri an Ayiti mezanmi, e anpil pèp kanpe avèk Guy Philippe jounen jodi a la pou nou wè gwo krim sa pral fèt an Ayiti nan menm epòk 2004 kote moun nan chita anndan lakay ou, ou tande yon grenn bal pati nan tèt ou tow! Sa w tande a ou mouri anndan lakay ou. Jounen jodi a ankò se sa Guy Philippe vin ap ba nou nan peyi a ankò mezanmi, e gen anpil pèp ki kanpe Guy Philippe, Guy Philippe. Jounen jodi a mezanmi, yon moun ki kanpe ak Guy Philippe, lè sa nou pral pran lanmò a an Ayiti, lè sa nou pral di men sa k te pase an 2004 la, se menm li menm ki vini 2024 la. Anben mezanmi, moun ki ka kanpe ak Guy Philippe la, kanpe avè l. Lè nou kòmanse nan danje an Ayiti, lè sa nou pral konnen koze k ap fèt la mezanmi. Nou chanje epòk 2004 kote Guy Philippe te masasine.